Bèl siyati nou gen isi. Non onorab la, bon. Davis. Davis, ok. Ou menm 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 ou pa santi w wont, ou vin nan yon maryaj ka moun e tete w vin jwe. Li pran li bèl men Li pa li pa. Si w fè depi w fè yon bèl videyo avè l ban mwen pa. Fò n ta eseye di moun yo sa se preparasyon an k ap fèt la. Charleston. Wi, non sa se Charles Bar. Preparasyon maryaj en. Mèt pase monchè. Madam Efèz onorab. Pa bon manti videyo sa. Sa pou lòt moun ki pat ankò konnen enpòtans Charles Bar. Yon lokal ki trè reprezantab. Wi. Wè. Sa t bèl la, lokal la pentire an ble. Preparasyon maryaj la fèt an ble e blan. Waw! Maryaj la poko menm fèt. Non, lè a poko menm rive la. Paske maryaj la se aprè midi a. Lokal la kitan dezòd, dezòd. Yon bèl, yon bèl, yon bèl, yon bèl preparasyon. Olye de Charles Ba m ta oblije fè lafè tanp tanp Charles pou moun yo vin adore Bondye pito. Sa wè fiyèl. M ta fè tanp, m ta fè yon legliz la pito wi. Egzakteman monchè. Mwen m la frè m la fè maryaj mwen map dekore. Sa vle di nan tout di sa nou pral met videyo a pou moun nan vil la ki bezwen fè yon prepa pou yon dekorasyon maryaj konsa parèy sa t fèt la rele madam Efèz Onorab sa jodi a se yon nou eseye dekouvri yon kòman di sa yon nouvo talan nan vil la. A vle di aprè de tou sa moun ka pale de li. Dekorasyon sa yo nou ka pale de li. Konprann? Nou ka pale de li. Wè? M'on lòt bagay ankò. Men sa, men sa k ap tchwe moun nan lèt. Se prepa, se dekorasyon tab sa. Konprann? Dekorasyon tab la. Sa se mesye Nixon. Talè la, talè nou pral voye misye ale, konprann? Talè nou pral anbake misye, men madanm li, nou pral anbake yo ale apre yon ti tan la ankò. Konprann? Men. Sa se, freo, fò n di moun yo, men de moun ki fè dekorasyon yo, se. Se konsa, m rankontre a madam nan la, nou lage yon dekorasyon tèt chaje. Nan kèlke choz. Sa se Charly. Charles Bar. N ap prepare maryaj la ap. A kilè maryaj la egzakteman fiyèl? Inè. Wè. Bò zòn inè lè konsa. Se anpil bagay. Waw. Lokal la pentire an ble, dekorasyon maryaj fèt an ble e blan. Sa a yon ti goute wi. Madam Efèz Onorab e mesye Nickenson Belize. Konprann? Se moun sa nou pral mare pita la. Mèsi tout moun ki pral wè videyo a, pataje l. E Charles Bato, lokal la pa pou nou, men Charles Bato sou vann. Si gon moun ki enterese ni pou fè legliz, ni pou fè biznis, ou ka eseye pati vin antre an kontak avè nou pou nou pase w lokal la. Tchaw tchaw gente, boa sorte. Tèt boys.